Moman m pi renmen an se moman kote ke nou pral vin bay vèdik la pou jodi. Pa bliye jodi a se jedi, lè jedi se jedi vèdik, kote ke nou vini, nou ka vini, nou pale de yon sijè daktyalite, nou ka pafwa tou nou pote konsèy. Jodi a kisa nou vin pale? Antouka jodi an, moun k abitye a show a gentan wè sa m pral pale. Jodi a m pral pale de mizik sa ki se dènyè mizik an dat de Anie Alerte. Yon mizik ki rele Mal. Mal. Mizik sa ki tradui tout fistrasyon, tout amertume, tout doulè, tout tristès ke Anie Alerte t ap andire, l mete yo deyò atravè mizik sa. Premyèman, fò n di ke Anie Alerte, sa fè lontan li sou sikwi an. E pa gen moun ki ka mete an dout kapasite jèn madam sa, demwazèl ou sa li an. Pa gen moun ki kapab mete an dout vokal la, jan l ka chante, talan l genyen, e sitou nan prestasyon live li yo avèk Harmonik, Anie Alerte toujou bay meyè de li menm. Anie Alerte nan tout lòt aktivite nou, anpil moun dekouvri lakay li gen anpil talan. Men, ou konnen sè dènye tan, pwoblèm ki te genyen, nou sonje tout saga, tout pawòl anpil ki te genyen, e kote ke defen, de regrete memwa Mikaben te fè yon deklarasyon, kote ke li t ap pale avèk, li t ap pale, bon, li te di ke, li pa t, ouvèteman, li te di li pa t renmen avèk Anie Alerte. E pa de pawòl anpil, bon, m p ap vin reveye le chat qui dort. Donk, Anie Alerte te sou sikwi a, te gen anpil pawòl anpil de Anie Alerte. E gen lòt pawòl tou ki pale, bon, nou konnen bò isi an mwen menm, m pa vin chofe zen, se analiz nou vin fè, se vèdik nou vin bay, donk m pa vin la pou m fè zen, mwen vin la pou n just fè yon ti dyalòg, pou n pale de sa k ap fè aktyalite nan biznis lan. Mizik sa sòti, pa gen manti nan sa, e mwen menm, m tèlman tande mizisyen nou yo, m tèlman tande mizik e atis nou yo, no sound, kòman no sound? No sound, no sound. Gen nèg ki di m no sound, no sound. Èske m bon la? Èske m bon la? Èske gen son la? Sa k pase la? Kòman son fè ale a? A rele konsa, no sound, no sound. E la, Rodney Almono, e la, èske w tande m? Èske w tande m la kounye a? Sa k pase la? Kote son m nan fè la? Bon, e de tout fason, e sa ap jere la, e nou gen son, nou gen son, nou gen son, nou gen son. Wi, m t ap di ke Anie Alerte, pa gen manti nan sa, pa gen gwo deba sou sa, manzè se yon atis ki gen anpil talan. E li gen anpil talan, li ka chante, men kanmenm, nou te wè ki jan sa te ye, dènye mizik li te fè yo, e kote li t ap denonse moun k ap pale de li. Mizik sa, jan m t ap di l lan tanto, pou jan m tande atis nou yo, ok, he's good now. Thank you, thank you, Rodney. Pou jan m tande atis nou yo, e depi lè mizik la sòti an, m p ap ba nou manti, mwen menm, m tande l yon sèl fwa, li rive sou mwen. Li rive sou mwen. Premyèman, e depi sou touch la, m gentan se touch Dickenson Prud'homme, pa gen manti nan sa, w ap gade solo kibòd yo la. Se sa m t ap di yè nan afè Klass la, e m t ap nan mizik Klass la, m t ap di ke, e li nòmal depi yon mizisyen frape fò w wè se li. Nickenson pa ka fè kalte mizik sa la, epi yon nèg ki abitye tande Nickenson pou parèt se Nickenson ki sou kibòd la. Donk Nickenson Prud'homme chapo, bèl, bèl mizik, bèl òkestrasyon, e Nickenson Prud'homme ki frape. Annie chante, l chante, l chante, l chante, l chante, li met tout sa k t anndan l deyò, which is good, which is good. Youn nan premye remak ke m fè, m panse ke Annie kriye twòp nan mizik la. Lè m di kriye twòp, pa bliye se chante w ap chante. Se chante w ap chante. Se vre ke gen anpil fristrasyon ke w ap degaje, w ap chante. Lè yon atis ap chante, ou pa vin vann mwen, ou pa vin vann mwen pèn ou, ou pa vin vann mwen doulè, ou vin vann mwen sa ki pozitif lakay ou. M pa di ke sa l ap di yo negatif non. Ou vin vann, paske bagay la ki sa l ye, se entertainment. W ap entertain moun. Donk si w ap entertain mwen, ou pa ka vin vann mwen tristès ou. M ka konprann ke Annie gen anpil bagay ki rive l, gen anpil moun ki pale sou li, gen anpil sesi, gen anpil sela. Men lè w fè yon mizik, ou pa fè l pou ou. Se yon trè bèl mizik. Mwen, m p ap ba w manti, m annik one take. M annik tande l, li rive sou mwen. Anpil moun ap pale de li deyò a, anpil moun kontan Annie fè yon bèl mizik. Men an menm tan tou, gon kote, m pa konnen si se emosyon l ki depase. Manzè kriye. Manzè kriye, se vrèman kriye, se pa, gon kote l p ap chante ankò, se kriye l ap kriye. E mwen menm k ap konsome mizik, nou menm tou k ap konsome mizik, se pa sa nou bezwen. Nou bezwen bagay pou n entertain nou. Konprann sa m di a byen, se pa di m di ke mizik la gen anyen non. Men si w ap vann, pa bliye, yon atis pral monte stage, ou gen dwa sot lakay ou la, ou te gen pwoblèm a madanm ou, ou te gen pwoblèm a mari w, ou gen pwoblèm k ap trakase w, men ou pa vin vann mwen tristès ou. Ou pa vin vann moun k ap konsome mizik tristès ou. Ou vin vann sa ki gen de gete lakay ou. Ou vin vann nou gete, ou pa vin vann nou tristès. Donk, m panse ke, wi, li enpòtan pou mete deyò sa ki anndan w, men an menm tan tou, pa bliye se pa sa nou vin achte nou menm. Se pa sa nou vin achte. Mwen, anpil moun ap pale de mizik la, yes, li bèl. Mwen menm m apresye l, li rive sou mwen jan m di l la. Men an menm tan, m panse kèlke pa, m pa fin twò dakò avèk le fè ke manzè ap pede kriye, pede rele a. Yes, you been through a lot. Men Anie Alerte pa sèl atis feminen ke moun pale mal, ou di mwens moun di anpil pawòl sou yo. Si m ap pran kòm egzanp, m panse ke on atis tankou Rutshelle Guillaume, Rutshelle Guillaume, se youn atis ki m kapab di ki sibi plis de etchenmay la. Poukisa? Se pa de pawòl anpil ki di sou Rutshelle. Se pa de moun ki di yon seri de bagay sou li. Men èske sa fè Rutshelle tonbe kriye? Non. Okontrè, lè moun ap pale sou ou, se paske w rive sou yo. Se paske w rive sou yo. Si w ap fè yon aktivite, moun pa pale w mal, enben aktivite sa w ap fè a, monchè m pa di l pa bon non, men kanmenm, men kanmenm, eseye lòt estrateji paske w poko rive sou moun vre. Paske gon pwovèb kreyòl ki di w se sou mango mi yo voye wòch. Mwen m ap redi w ankò, Rutshelle Guillaume se yon dam ki sibi anpil nan etchenmay la. Si Anie Alerte, Anie Alerte te sibi mwatye nan sa Rutshelle sibi nan etchenmay sa a, m panse jounen jodi a Anie te ka fou. E sa k rive l yo, se pou l sèvi yo de motivasyon. Se pou l sèvi a. But Rutshelle kreye fake buzz. M ka konprann sa, Rodney. Se pou l sèvi yo de motivasyon pou l kapab, lè yon moun frape w, pou frap la, ou resevwa l, epi ou sèvi a menm frap moun nan ba w, frape l tou. M ap pran egzanp ki trè klè. Sèjousi gen anpil fi k ap chante nan djaz, gen anpil fi k fè koral. E gen de nèg ki pran sa pou plezi, se pale fi mal nan cho yo. M p ap nonmen non, non, nou konnen yo mye pase m. Dayè se yo menm ki genyen plis moun sou Facebook la, se yo menm k ap fè djòlè yo gen milyon, yo gen milyon nan pale moun mal. Kijan w konprann pou yon atis pral di m konsa ke lè Arly, pou, m pa, pou, kòman w konprann pou animatè di m lè Arly fin jwe, li pase men l pran Wadou pou l al dòmi? Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Kijan w konprann pou yon nèg di m konsa, Cadelouse ki gen mizik li pral sòti demen la, Cadelouse k ap chante nan Klass, se paske se fanm Richie li ye ki fè l nan Klass. Sa w pral di m la? Alò, si medam sa yo gen kouraj pou yo reziste anba tout kritik sa yo, anba tout pale anpil sa ki pa menm fonde. Dayè, yon fi ki nan yon djaz ki ta gen yon swadizan relasyon avèk yon gason, where's the problem? Pa gen pwoblèm nan sa. Ki se yon fi, yon fi ka gen rapò yon gason, kèlkeswa kote l ye a. Mwen, e, se youn nan bagay, alò m ap di sa an pasan, se youn nan bagay m rayi lakay fanm di m, o wi, m pa pran nèg sou katye m, m pa pran nèg nan travay mwen, m pa pran nèg tèl, non. Nèg k ap nèg ou a, fanm k ap fanm ou, ou pa konn kote l ap sòti. Li ka sòti yon sèl kote. Donk, si medam sa yo, m pran de egzanp sa yo, m pran egzanp Wadou avèk Cadelouse. Si de medam sa yo, si Anie Alerte te nan plas de medam sa yo, kote ke pou yon seri de detraktè ap pale medam sa yo mal konsa, epi malgre sa yo reziste, m panse Anie t ap tou fou. Donk, kisa m vle di? Kisa m vle di? M vle di Anie Alerte, yes, li bon pou denonse sa moun fè w. Yes, li bon pou krache, pou mete deyò tout bagay k ap manje w anndan w, men pa bliye, ou nan yon bagay ki rele w entertainment, ou nan mòd w ap entertain moun. Lè w ap entertain moun, ou pa vin vann tristès, ou vin vann gete. Se sèl pwoblèm m gen a mizik la mwen menm. M pa gen pwoblèm, li te ka toujou chante menm sijè a, men jan fason l vann tèt li nan mizik lan, pou mwen menm, sa se opinyon pa m, e se si m kanpe dèyè l, lè w ap entertain moun, ou pa vin vann moun tristès. Pou sa ou di de Rutshelle, pou sa ou di de Wadou aktyèlman la a, hein? Nèg la kanpe l di w konsa, Wadou sesi, Wadou sela, Cadelouse sesi, Cadelouse sela. Bon, dènyèman la a, si n ap rive sou Tasia Djakout, Tasia, backup singer Djakout, se pa de pawòl anpil. Èske sa fè medam sa yo di y ap kite Tchèmè la pou sa? Non. Yo pa pran timoun nan jandam. Yo pa pran timoun nan jandam. Kote m chita la, m gen nèg ki dwa pa renmen m. Alò, poutèt yon moun pale m mal, Ben Jerry sesi, Tribinal Konpa sesi, m ap kite show a pou sa? Non! Pa gen sa. Lè yon moun frape w, se, m konnen yo fè mal. Mwen menm k ap pale avè w la, li pran m tan. Li pran m tan pou m aksepte moun gen dwa kritike m, moun gen dwa frape m. Lontan lè yon moun kritike m, li te vrèman fè m mal e m te ka pran kòm pi gwo ènmi m te ka genyen. Men kounya, avèk laj, m kwè m kòmanse granmoun, avèk laj, m vin pa reyalize, lè yon moun choute sou w, se paske w ap fè yon bagay pozitif. Donk, Annie chérie, Annie ma fille, m ka konprann ou fistre, m ka konprann ou gen anpil bagay yo di sou ou, Men yon sèl bagay pou konnen, ou nan biznis entertainment, nan HMI pa gen fè kado. W ap toujou jwenn moun sa pou vin frape w, w ap toujou jwenn moun sa pou vin mete po figi ba pye w pou w tonbe. Ou menm, lè yo rive sou ou, se mande Bondye fòs ak kouraj pou kanpe. Ou konprann? Men, lè w ap vin vann mwen sa, m p ap ba w manti, my love, I love you, I appreciate you, I love the music, men mwen menm, m pa retwouve m nan sijè a, m pa retwouve m nan yon moun k ap kriye, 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 non. Li fè anfanten. Li fè anfanten. Donk se met granmoun sou Annie, bèl mizik, bèl òkestrasyon dayè, Nickenson Trinôme pa ka choute pou choute deyò. E Annie byen depoze, bon bagay, yon sèl ti pwoblèm m genyen, Annie chérie, pa kriye ankò. Met granmoun, fon sèl bon. Bon dayè, ou fin kriye, ou kriye nèt. Ou fon sèl kriye, pa ban m kriye ankò. Pa ban m kriye ankò, met fanm sou ou pou goumen a moun nan biznis sa. Nan HMI sa, gason pral bòykote w, gason pral kont ou, kanpe anfas ou, menm fanm parèy ou pral kanpe anfas ou. Kanpe anfas pa vle di tou yo pral joure w non. Depi w ap fè mizik, Maturité se yon number. Thank you so much, baby, thank you. Depi ou nan HMI la, depi w ap fè menm bagay yon moun, otomatikman li se konkiran w. Li se konkiran w. Menm si w tande bon zanmi, m pral ba nou sa klè. Cadelouse avèk Wadou gen de trè bòn relasyon. Dayè yo konn fè live ansanm, ou konn wè yo sou Instagram, y ap fè live ansanm, y ap distrè yo. Men lè Nu Look ap jwe, Wadou pa konn afè Cadelouse n ap pale l la. Lè Cadelouse, lè Klass ap jwe, Cadelouse pa konn afè Wadou n ap di l.